Bonjou, bonswa tout Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv nan kat kwen Brezil. Non pa m se Sè Elizabeth Mondésir. Mesaj sa mwen ap kite pou nou an, se yon mesaj ke yon Brezilyen kite pou nou an pòtigè, men mwen twouve l trè enpòtan pou m tradui l pou nou an ka ou, ou menm ki pa konprann pòtigè a pou pa di ke ou pa t konn sa. Men avan mwen tradui l pou nou, li enpòtan pou pa kenbe l pou kò w, pataje l pelomenos pou 90 pousan Ayisyen ki ap viv o Brezil kapab tande mesaj sa. Paske l ap bon ni pou mwen e ni pou ou osi. Kisa l di? Li di, Bonjou, queridos amados oubyen zanmi m yo. Li di, mwen bezwen ke nou pataje mesaj sa avèk 90 pousan, ou seja, tipo, pa valè kantite de Ayisyen ke n kapab pataje mesaj sa pli rapid ke posib. Kisa l di? Li di kòm nou konnen lemond antye ap travèse yon maladi ke yo rele kowonaviris, yo di l, yo trete l kòm yon pandemi, kisa l ye? Se yon maladi kòmsi ki soti nan yon peyi k ap pwopaje de peyi an peyi. Epi yo fè nou konnen li trè enpòtan pou nou rete lakay nou. Yo di apati de jodi a, apati de jodi sa, li kòmanse depi semèn pase yo. Jodi a 22, jodi a se dimanch 22 mas 2020, a vle di depi anvan jodi a ki se 22 sa, yo mande pou nou tout chita lakay nou, pa soti. Nou konprann? Men kisa li kapab koze si nou pa respekte sa yo mande la. Se depòte y ap depòte nou. Yo di konsa, se pa pou okenn moun ap pede mache nan lari a, sikile nan lari a, ni de bisiklèt, ni apye, ni sou machin. Yo fè nou konnen ke mesaj sa li pou Brezilyen tou, men yo fè nou konnen antanke etranje, si nou pa respekte l, y ap depòte nou. Paske, bon mwen kisa l di, yo di paske se pa jwe y ap jwe, paske se yon bagay serye l ye, yo pa ka jwe avèk bagay serye. Nou konprann? Epi yo di konsa, si sa yo mande nou fè a, nou pa ka pran sa o serye, pou evite plis pwoblèm sa nan peyi an, paske se evite y ap evite pou epidemi sa pa fè plis, pou pa fè plis ravaj nan peyi an, yo fè w konnen si nou menm antanke etranje, nou pa ka obeyi avèk sa yo mande a, y ap depòte nou dirèk. Men sa l di, Uma delas é a deportação. O povo haitiano é bem-vindo e sempre será. Yo fè konnen yo ouvè kè yo pou yo resevwa nou. E y ap toujou, toujou renmen resevwa nou. Men, yo di konsa, yo bezwen pou nou respekte oryantasyon sa yo, se gouvènman ki mande l. Ou konprann? Se gouvènman ki mande l. Silvouplè, m konnen nou dèfwa, nou tèt di, ou konprann? Nou fè pa nou. Nou pa janm tande sa yo di, nou toujou vle fè pa nou. Men ti konsèy m ta ban nou, si n pa vle pou yo voye n lakay nou ki pi mye a, an nou swiv sa yo mande pou nou fè a, paske se pa sèl nou. Se Brezilyen, tout moun ap rete lakay yo, e nou menm poukwa pa, nou pa ka rete lakay nou tou. Mèsi, m swete w pataje mesaj sa, paske gen moun, swa ki pa konprann pòtigè a, paske pòtigè a, vèsyon pòtigè a, yo pataje l pa WhatsApp, men, pataje mesaj sa, paske mwen, m te jije l bon pou m te tradui l pou ou, nan lang manman nou an, lang papa nou an, an ka ou, pou nou pa di ke nou pa t konn sa. Dakò, mèsi, ke Bondye beni nou. Pandan ke nou ap rete lakay nou an, toujou priye, toujou sonje, priye Bondye, li labib, chante, maten, midi e swa, konsa pou w kab toujou rete konekte avèk Jezi. Ke Bondye beni w. Se te sè Elizabeth Mondésir.